Kot mesye a l ap lave veso? Non cheri, li p ap lave veso. L ap fè yon ti repoze, li p ap lave veso nan moman la. Petèt pita. E poko kounye a, li poko nan lave veso kounye a. M kontan, mwen vle achte 2 chouka la, mwen Okap. Konbyen kòb li ye nan shop la? Pase nan shop la ou gentan Okap cheri. Si w Okap al gade. Kisa w panse de fanm? Nou pap jeneralize ka, nou pap mete tout nan menm panye. Se gen anpil fanm ki edike deyò a, gen yon pakèt fanm ki travay sou tèt yo, ki konn enpòtans tèt yo, ki konn enpòtans kisa y ap chache nan lavi an. Nou pa ka melanje yo a yon seri de ti grizèt, se konsa m ka di l, yon seri de ti epav ki jis wè tèt yo, k ap di tèt yo, e yo p ap bay, kòman m ka di sa, yon gason avantaj sou yo. Oubyen ki di yo pa pral dakò nan yon relasyon e 50-50 avèk yon gason. Avan banm, avan menm kite w pale, mwen menm m panse yon ti kras bagay. Nan pa kite e 50-50 lan, mwen pa gon pwoblèm avè l. Men kounye a pwoblèm pa m, se fanm sa, èske lè m fin dakò pou m bay 100 pousan mwen menm nan, èske si m ta bloke yon lè m bezwen menm 5 pousan nan men l èske m ap ka jwenn? Ou p ap jwenn. Majorite a ou p ap jwenn. Se mwen menm se sa k pwoblèm. Nan majorite a ou p ap jwenn. Paske m pa gen pwoblèm pou m a yon moun pou m teke w. M pa gen pwoblèm pou m a yon moun pou m pran responsabilite m. Jan nou toujou di gason se lidè, gason se dis la, m pa gen pwoblèm a sa. Men kounye a, pwoblèm pa m nan, èske lè m fin mete m nan pozisyon pou m fè tout sa yo, èske m ap ka jwenn sa lakay ou menm? Kounye a, ou pral bezwen konfime l depi lè paran 1 an mande w pou avè l la, and depi lè w ap try, oubyen depi lè w ap try pou avèk paran 1 an. Paske gen plizyè fason nèg date. Mwen menm fason m date, ou pral di m frekan, ou pral di m dis, ou pral di m dat, mwen menm se fason pa m mwen menm. Mwen sa m di w sa e metòd pa m. Pou m date ou, m oblije wè kote w ye. M gentan met tèt mwen nan yon nivo mwen menm. Mwen sa m di w lan, m pa fin met tèt mwen nan yon nivo. Bon, m pa pral di sa an jeneral oubyen pou m bese w like dirèkteman, men just pou m di sa m ap di an, m pa met tèt mwen nan yon nivo apre sa pou m al desann, pou m al pran w nan yon nivo ke menm m pa ta sipoze pran w mwen menm. Se la li vin pwoblèm aprè a. Paske si m konnen m gon Benz right now, I'm working, m ap mete, m ap fè kòb. M pa pral pran w ki sot nan Biden anba a. Yeah. So m pa pral pran w ki sot nan Biden anba a pou m vin mete w la a nan yon kay and then pou w ap vin ban m pwoblèm aprè. Paske lè w ap date moun konsa, majorite fwa a 80 pousan ladan yo se pwoblèm yo ba ou. Paske se son de moun ki pa gen, pa konn valè tèt yo. Ki poko fin jwi jenès yo. Exactly. Ki pantan pou yon bèl machin, pou yon bèl chèn, pou yon bèl tenis, pandan w la ou menm ou konnen bagay sa yo pa gen twòp enpòtans, depi w nan peyi sa a, w ap try pou make it. E li menm li fèk vini, li panse bagay sa yo, se bagay li ta sipoze jwenn, se luxe yo ye, li ta sipoze jwenn nan moman li pull up in America. And ou panse kounya la ou pral kòmanse avè l nan mete nan apatman, nan ba l manje, and ou poko gen kòb pou ba l machin nan. Nenpòt lè li jwenn yon nèg ki ofri l machin nan, even mantò nèg ap ba li, li pral pran machin nan. That's why gen nivo ou pa desann tèt ou al pran yon nèg, al pran yon nèg oubyen yon fanm lè w gentan konn nivo tèt ou menm. So e sèl erè yo fè. Monchè, mwen tande sa w di a, m konprann li, e m apiye anpil nan sa w di an. Men sa ki vin pase. 90 pousan jèn sa yo, se yon seri de moun paran yo fè mal daprè mwen menm. Klè. Paske lè w pran yon jèn timoun w ap grandi l, mwen menm m ka pran egzanp lan sou grann mwen, grann mwen gen pitit li ki te nan 30 konbyen tan, yo konn parèt lakay la yon bagay, presyon l ap ba ou, kote w jwenn li, dis dat, e kòmsi se yon timoun ki poko menm ka. Yeah, byen rapid, koz ou genlè bay esplikasyon kote w jwenn li. Sa vle di w te gen yon granmoun k ap rele sou ou. M konn tande yon seri de jèn k ap di w konsa, paran yo gen yon seri de dwa l pa gen sou yo. Sitou lè jèn sa yo ka fè yon degouden, ka dis, yo ka dat. Yeah. Poutan mwen m twouve se yon ekip moun k ap viv, kòman m ka di sa? Lè w di ou se Caribbean and ou pa ka, ou pa tande manman w a papa w, ou echwe. Cause e konsa n te kòmanse back then, e konsa n te kòmanse depi lè n te konprann tèt nou as black people. E tande manman nou ak papa nou. Kenbe direksyon yo vle yo ba nou yo. Sa yo vin avèk pwòp kilti pa yo. Exactly. M pa pral jump nan ameriken, m pa pral jump nan lòt nasyon. Yo gon jan yo elve pitit yo, yo gon jan yo fè edikasyon pitit yo, yo gon jan yo wè lavi an. Yo pa bay kòb regle anyen pou yo. Men yo plis vle w viv yon vi ki pi reyèl. E se sa k fè m te konn gen yon ti pwoblèm oparavan, lè gen yon seri de granmoun ap di w fòk ou fè yon seri de bagay pou sosyete a ka wè w yon lòt jan. So yo toujou estime. Malgre w ap fè, w ap fè e defè, men fòk ou ka fè sosyete a plezi. Pati sa, pati sa. Ou sèlman. Ban m fin elabore sa. Yo vin tèlman mete w nan yon pozisyon pou w fè. Ou vin non sèlman ou p ap viv pou tèt ou. Klè. W ap viv pou lòt moun. W ap di, kèt, si m pa fè sa, si m ap pase la, vwazinaj ka wè m yon lòt jan. Klè. M oblije fè yon efò plis. Klè. Jodi an, n pa gen ankourajman sa yo nan mitan jèn yo. W ap jwenn gon seri, yo, olye yo mande yon jèn gason, m ap pran l nan tou de ka yo, ni jèn fi, ni jèn gason, olye yo mande moun ki anfas yo an, monchè, peye yon kou pou mwen oubyen peye yon ane lekòl pou mwen, y ap prefere w peye yon iPhone pou yo, y ap prefere w peye yon tenis pou yo. Nan ka sa nou vin. Ou ba yon cheve. Egzakteman. Nou vin gon yon jenès ki tèlman dezekilibre, e m pral di w yon bagay la, m ap touche yon pwen, m te konn kritike l tou. Men lè m vin ap reyalize oubyen lè m vin ap konprann li, mwen e pa fòt yo. Anpil moun k ap di kon a jenerasyon timoun 2000 yo pa bon, m te konn di l pa bon tou. Sou sa y ap fè. Men lè m vin reyalize yon ka a vrèman, se fòt paran yo. Se pa fòt timoun yo. Timoun yo la pou yo fèt, pou yo viv, pou yo dis. Men kounye a si yo pa gen yon paran k ap leve yo. Kòman w espè ke yon timoun kon a pral jan w bezwen l lan? Ou menm jodi an pa soti nenpòt jan, se paske w te gen yon granmoun k ap rele dèyè w. Klè. Men jodi an la n pa ka ap kritike timoun 2000 pandan nou menm e pa anyen serye n te regle. Pandan n te konn ap, pandan, I mean, gen anpil nan timoun 2000 yo, manman yo te konn ap ba yo dyaspora pou yo, just pou yo fè kòb avè yo. Manman yo te konn ap foure yo anba avoka, manman yo ap foure 10 anba. That's what I'm saying. I mean, e jan de bagay sa yo ki pot rezilta timoun 2000 ou wè tout moun ap kritike jodi an la. Exactly. Si nou pa t travay, si nou pa t travay pou sa, si nou pa t travay pou timoun 2000 yo, nou pa t fè okenn efò pou timoun 2000 yo. Kounye a nou pa ka parèt la pou n ap vin pale timoun 2000 yo. Men kiyès ki manman avèk papa timoun 2000 yo? Kiyès ki manman? Like what?